Lendi pase, prezidan Luis Abinader te reponn yon jounalis pou di, sou zafè pou n konnen èske n pral enplemante yon plan pou regilarize Ayisyen oubyen mendèv ayisyèn nan Repiblik Dominikèn, nou lage l pou n al diskite oubyen nou lage l nan men CES. Ebyen, yè, konvokasyon an fèt fòmèlman. Donk, se 2 Ayisyen, 2 kriz ayisyèn reyinyon sa pral baze. La nou ka kòmanse mare ti dwèt nou. Moun ki pa ta renmen tounen an Ayiti, mare ti dwèt nou, priye si w konn priye. Paske, andedan reyinyon sa yo, se la yon desizyon final ap soti pou di si wi, tout bon. Y ap bay papye a paske gen anpil sektè k ap fè gwo presyon, touris, agrikilti avèk konstriksyon an. Genyen ansyen prezidan ki an favè yon plan. Genyen yon gran pati nan sektè enpresaryal la ki dakò. Genyen kèk moun tou nan sosyete sivil la ki yo menm pa dakò pou yo bay papye avèk Ayisyen, men ki mande pou ke yo sèlman renouvle viza moun ki te gen viza yo, paske yo konnen anpil Ayisyen gen anpil viza. E selon dènye datos yo, selon dènye done yo, plis pase 1 milyon viza te bay pandan 25 dènye ane yo. Mesye dam lasosyete, m te byen kontan pou m pote videyo sa byen bonè pou nou.